Ey, Rimena, m te byen bezwen w. Ehe, kisa ankò? M te byen bezwen w. Kot Marvin? Kot Marvens? Ou tande byen sa m di w la. M konnen vòlè w ye. Ou ka sere l anndan lakay ou a, ou ka klete l lakay ou a. E pa ou t al avè l? Wi m t al avè l. Li te tounen al jwenn ou. Li te tounen al jwenn mwen. Okontrè se nan men w m bezwen l. Te pran nan men w? Èske m te pran nan men w? Pale avè m. M pa kwè ou te fèt ak yon nèg. Ou te fèt ak yon nèg? M pa t fèt avè l men w vin. Yon nèg nan lari yon moun bezwen l, li pran l. E nan lari a w te jwenn li? Se nan lari a m te jwenn li. Epa ou vin lakay mwen w te jwenn li wi. M pa konprann ou. Kòman w pale avè m la? Ey, sispann touche m. Oh, men m touche w. Men m touche w. Men m touche w. Men mwen. Men mwen. Men, sou kilès w ap monte la? Sou ou m ap monte menm. Sou ou m ap monte menm. Ou genlè fou wi. Paske m kwè tèt ou pa dwat. Poze w tande. Poze w. Sa w ap fè? Kisa w ap fè? Sa fi sa gen la? Kisa w ap fè? M panse si w te bezwen Marvens, ou ta kenbe l lakay ou, yon nèg nan lari, yon moun ki. Kòman si m te bezwen Marvens lan? M pa konprann ou. M pa konprann ou. Ou genlè fou. Poze w tande. W ap mouri. Mwen pa renmen. Bèl makak w ap fè. Ey, sispann touche m. Sispann manyen m. Sa w ap fè m? Sispann manyen m. Bat mwen. Sa w ap fè m? Pa vin sou mwen. Ey, m pa konprann ou. Ey, kanpe w menm. Kanpe w. Ou konn sa k ap pale a? M pa si ou menm tou ou nan pran nèg moun tou. Kiyès ki pran nèg ou la ou menm? Oh. E ou menm? E ou menm? Kisa w ye? Ey, kanpe w. Tounen. Tounen kote w te ye a. Tounen kote w te ye a. Tounen kote w te ye a. M ap pale avè w. M ap pale avè w. Retounen kote w te ye a. Retounen kote w te ye a. Retounen kote w te ye a. M ap pale avè w. Sa fi sa santi? M ap pale avè w. E pou menm, e avè w m ap, e avè w m annafè. Sispann lonje bwòs dan w nan vizaj mwen. Konprann. Ou konnen, ou konnen. E bwòs dan li ye, e ou menm ki pa janm bwose dan w a bwòs. Paske mouche moun w ap pran. E mouche moun w ap pran. Mwen sèlman k pran mouche moun wi. Mwen menm sèlman. Retounen kote w te ye a. Retounen kote w te ye a, m di w. Retounen kote w te ye a. Men fi a sot lakay li tou fou. Sou moun ou ye. Sou moun ou ye. Jan w wè l pran nonm mwen, l ap pran pa w la tou. Klase zanm ou lan m di w. Paske mwen m devan nèg mwen m pa nan. Pwochèn fwa w anmède m konsa m ap foure dwèt mwen nan je w. Foure dwèt ou nan je m nan. Foure. Ey, kanpe w, kanpe w, kanpe w. Ipokrit anpil wi. M ipokrit anpil. Wi. Ou genlè fou kounya wi. Ou fou, ou fou pou nèg. Demaske w menm. Ou fini nèt wi kounya. Man, l ap kriye pou gason. Wi. Kòman m ap kriye pou nèg nan lari a? E nan lari ou te jwenn li? M ap fè w respekte moun wi. M ap fè m respekte moun. E pa mwen sa ban m kalòt. Ou pa t la ou menm? E pa w salòp ou te ye? Non, e si m pa t avanse, bon m avanse, ou pran gwosè bwòt dife a ban mwen. Gade yon gwosè bwòt di ba ou. Epi tou se mwen m t ap defann ou. Kòman sa? M pa defann ou la toujou? Ou defann mwen wi. Fanm sa, yon fanm anraje li ye wi tande. Fanm anraje li ye. Ton kapon. Ton kapon? Ton kapon. Non si m te kapon m pa t ap avanse menm. Men, ann ale. Yo, bòs la, kòmanse santi m m poko ka gen bagay nan pòch mwen non. Pa tire non menn, baz la frèt menn. Mwen santi baz la frèt, m pa gen non kliyan menm non. Gen lontan m pa fè mò, ou konprann sa m di w la? E m santi m nan semèn nan la m pa ka rete san m pa fè mò, ou konprann sa m di w la? Se nou konn ba yo e pim pim li ye mesye, fò n gen bagay nan men nou pou n bouje, gade nou la menm. Mesye, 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 twòp bri, twòp bri, twòp bri, twòp bri. Bòs la pa di twòp bri, twòp bri non, sa w fè, sa w pran bagay, pran bagay ou fini. Bòs la, ou voye nou anlè bòs la, ou voye nou anlè bòs la, e konsa bagay la ye. Mesye, konn bagay yo e konsa wi. Lè n te konn jwenn, nou pa t konn jwenn. Ah bòs la, se vre bòs la, lè n te konn jwenn, nou te konn jwenn, men bòs la, bagay sa pa pyès la non. Bagay yo pa ka ret senp konsa non bòs la. Aksyon ye bòs la! Mwen nan bagay sa mwen, fè aksyon! Èske nou tande m fè aksyon? Sa m cho, sa m cho bòs la hein! Bòs la, sa m ka di mwen, m gen lontan m pa fè flip ni pan. Ou konprann sa m di w la? Nou konn bagay yo pa gen ipokrit ladan yo. Bòs la, apèl pou ou wi. Mwen resevwa l wi pim pim. Alo? Wi. Mesye nou nan baz la? Ya, nou nan baz wi, sa k gen? E w ap vin sou nou la? Yes. Ebyen, pa gen pwoblèm non, w ap vini, n ap voye moun resevwa w. Dakò. Wè la, pandan m t ap pale sou bagay la, bòs la, wè li. Bòs la, e konsa bagay la ye, bagay yo tonbe. Mwen bras cho m fè nou menm, bras cho! Pa bras frèt mwen, bagay cho m fè. Bòs la, y ap rive sou nou la wi. N ap tann yo. Men pa gen kou non. Evè, ale resevwa moun yo. Pa gen pwoblèm non. Ok, rasta. Tou de ti chèz la rapid vit. Ok chè. E kliyan sa ou pote pou nou an? Non, m pa pote l pou nou non. Solisyon m bezwen nan men nou. Solisyon w bezwen nan men nou? Yeah. Men fò w ta jwenn bòs la avan pou nou regle solisyon sa.